Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rantre lakay ou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la, chanèl pwofesi a. Sè Béatrice Jean Pierre kontinye pelerinaj li nan divès sit istorik ak mistik peyi a. Jounen mèkredi 24 avril 2024 la, Sè Béatrice Jean Pierre aprè Lakou Bwa Kayiman, Sè Béatrice Jean Pierre rann li nan Lenbe kote li vizite Mize de Guaaba, gwo sit istorik ak akeyolojik sa ki twouve li nan komin Lenbe kote yo ekspoze divès zèv Taynos yo. Rete konekte nou pral pèmèt nou swiv ansanm avèk mwen kòman sa te ye nan vizit sila Sè Béatrice Jean Pierre fè nan mize Guaaba nan Lenbe. Anpil pawòl pale, anpil bagay di sou sit istorik sa. Rete konekte nou n ap tann reyaksyon, n ap tann kòmantè w. Babay tout moun, a trè byento. Tchaw tchaw. Nou nan mize Taynos yo. E nou Lenbe jodi a ankò, jodi mèkredi an. Nou Lenbe, nou nan mize Taynos yo. Pa bliye m di nou se yon travay, se yon misyon ke m ap fè. E misyon an se sa li ye, mache nan tout mize yo, tout kote gen bagay Taynos yo avèk Atlant yo. Se fè travay zansèt mwen yo. Jodi a nou ba nou Lenbe. Nou salye tout Ayisyen, tout Ayisyèn yo, tout konfrè nou yo ki pral swiv emisyon sa. Jodi a nou Lenbe. E nou Lenbe, bon wout la wi. Nou mèt antre. Ya, nou Lenbe. Bonsoir, bonsoir. Nou Lenbe. Nou nan lakou. Moun yo abandone zòn yo, espas yo. Jodi a nou Lenbe, nou nan sit Taynos yo. Ok, nou nan mize Taynos yo. Jodi a nou la, wi. Jodi a nou la, nou vin fè travay yo. A tout fòs yo. Ya, sa se mize Taynos yo. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ya. Amen. Sa se legliz yo k ap mete nou nan eta nou ye a. Le jou ke nou pran konsyans, le jou ke jodi an mwen nan mize Bwa, kòman? Bwa Ba, ki se mize Taynos yo. Bon, kòm istwa se pa mwen pou rakonte l, m panse moun ki responsab lan, se li ki ap bay li kote ke nou pral antre nan mize sa, se te mize ki gen tout pyès, tout enstriman e Taynos yo. Jodi a nou ba Lenbe e se avèk reprezantan espas sa ke nou ye nou wè. Sa vle di espas sa, daprè sa m ap aprann, se te de pèsonaj ki te nan zòn nan ki pa t mèt tè a, se lòt moun ki sòti lòt kote. Epi jodi an, sa se mize an. Sa ou ka pote zòt ba mwen, wè. Gen yon machin. K ap gen plis limyè. Tout sa se mize yo. Kenbe l anlè. Tout sa se mize Taynos yo. Sa se tout enstriman Taynos yo te konn ap itilize yo. E se yon gran chans ke mwen genyen mwen la. Paske se pa yon kote ki fasil, si ou pa vini bonè, ou p ap kapab antre nan mize an. Se avèk anpil, ya, sa se mesye sa a, nou wè foto an, se li menm ki te fè mize sa a tout madanm li. Ok, malgre sa mize an fèt. Pa gen moun ki ka pran swen l toujou. Yo lage bagay yo. Tout sa se bagay Taynos yo. Malgre li fè nwa, m panse n ap wè kanmenm tout sa nou dwe wè. Jan mwen di nou, se travay yo ke nou ap fè, mistikman, espirityèlman. Sa se mize an. Sa se mize yo. Tout sa se de choz. Taynos yo. Ok, nou nan lakou an. Sa w fè a, piti? Sa w fè, mon amour? Wi, se pou lapli. Dlo tonbe, nou mete sa pou apa. Oblije fè yon. Ya. Men sa vle di nou ka fè yon ti soupe. Nou ka soupe pou nou kapab wè toujou. Gen lòt bagay toujou. Yon lòt telefòn. Pakèt objè. Ok, tout sa se objè Taynos yo. E se yo yo abandone nan peyi an. Se espri Taynos yo ke nou abandone ak espri Atlant yo ki pèmèt peyi an devni nan sa ke li ye an. Nou dwe respekte premye ne yo, respekte moun ki te sou tè a avan nou yo, rekonèt yo kòm fòs enèji peyi a pou nou kapab retire peyi a nan sa ke li ye an. E si nou pa fè l, nou p ap janm jwenn yon Ayiti ke nou bezwen an, malgre dèfwa gen moun k ap ri m lè m ap pale lang yo. Se yon fyète pou mwen pou m pale lang Taynos yo, paske mwen pa mèt tèt mwen. Tout sa yo se de, wè, malgre li ta, sa se istwa kolon yo, yo menm, sa se pati kolon yo. Levanjelizasyon, tout sa se istwa yo. La pa gen anyen ankò? Yo te retire, yo te fini avèk yo. Ya, se mwen menm, Jean Pierre. Se mwen menm, Jean Pierre, ki avèk nou nan mize an, ki avèk nou malgre li ta, paske mwen rive trè ta, paske pakou m te anpil, pakou mwen te anpil. Tout sa yo se te pyès yo, tout sa, vwala. Se te bagay. Ok, yo Taynos yo te konn sèvi, te konn itilize. Ya. M panse ke nou ap wè. Sa rele gagoy. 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 Yo konn mete yo sou chapèl yo. Sou tèt chapèl chapèl pou fè move zèfè, lè yo wè te konn son dyab, yo pa vin. Des séries de statues ki reprezante bèt. Ya. Kòm li fin ta, sa se te yon kanari ki te plen lò. Sa se ja. Sa yo te rele l ja. Sa se te yon kanari ki te plen lò, yo di nou. Wi. Ak ja. Lè yo vin ap kite peyi a, yo te pran esklav yo, yo te fè ale 2 kilomèt de distans la, yo fouye pou mete l. Ok. Men yon espas ankò. Ok. Prete nou plis limyè, plis. Dlo toujou men yo. E sa yo se de vrè, se de vrè materyèl. E pa bagay fòma. Yo Se pa bagay yo refòmate, sa se vrè bagay yo. Bagay antik yo ye. Sa se vrè enstriman Taynos yo. Metal sa yo se de metal trè presye. Ok, se de bagay ki trè trè presye pou Atlant yo, pou Taynos yo. Jodi a nou nan mize sa a, m panse tout Ayisyen kapab wè e konnen istwa nou vrèman paske nou pèdi atravè de sa kolon blan reptilyen yo te ban nou. Wè tout sa se tèt Jezi blan wè. Ok. Tout sa yo se te de enstriman Taynos yo te konn itilize. Jounen jodi a nou pèdi paske gen anpil timoun ki pa menm konn istwa sa yo vrèman. Ki pa menm ka viv. Sa son lòt ja ankò wi. Sa yo se te ja ki te nan sa yo toujou. Se madan Target nou ben lakay ki te fè sa epi l ekspoze l la. Ok. Men sa. Sa se lè yo t ap sakre yon Kristòf kòm mwa de desanm 1811. Ok. Yo t ap kouwone l kòm wa. Yo t ap kouwone l kòm wa. A se te asanble a. Lè sa se te asanble ki t ap kouwone ya. Kòm yon gwo chèf. Ok. Ok, ok. Ok. Wow. Wòch. Waw. Se yon ach. Pou de rezon mwen pap di ki metal ki fèt rach sa, paske se yon rach ki chè. Ok. E zòn de fouy sa, se ki zòn li ye? Trè bon metal sa, se bon jan materyèl yo sa menm. Ok, metal sa, ok. Ya. Ok. Zòn de fouy sa. Lè w di bon jan materyèl, se kòmsi ajan oubyen lò? Pur ajan, pur lò, pur ajan. Gen de bagay nou pase pou, Ok, m konprann, m konprann sa w evite veye moun yo. Ok, mwen konprann, men sa se de pyès orijinal. Orijinal, yo pa. Si y ap pale w de. Yo pa kopi. Bagay antik yo ye. Bagay enchèk menm. Sa se yon zo e doktè Burial. Burial de l'enfant. Ok, sa se te zo li? Se zo yon timoun piti. Ok. Te twouve sa baya. Ok. Sa rele gagouy. Gagouy lan, se li menm yo te mete kòm enstriman pou te fè moun yo pè. Pou te fè kolon yo pè. Ok. E moun yo te entèlijan, hein? Sa se yon kanon davètisman sa te ye. Yon kanon davètisman. Èske ou wè orijinal? Se toujou sè nou Jean Pierre k ap fè ti kout pelerinaj sa yo avèk nou. Jan mwen te di nou pa gen flach Kriston. Avanse Kriston vini. Vini, vini pou m ba nou ti limyè. Ya. Malgre l lannuit, li fin twò ta. Gen anpil bagay ke nou pa t gen tan, wi, se yo, sa se mòso kivèt yo. Èske nou wè Ayisyen? Nou pèdi tout sans nou. Se de bagay orijinal, se pa bagay fake ki la. Non, se bagay antik yo ye. Non, mwen vle di moun yo sa, se de bagay orijinal e zansèt nou yo te genyen e ke yo pran yo, yo fè mize ansanm avèk yo. Ok? Se pa bagay fake yo ye. Se de bagay orijinal. Chèn yo, wè, bijou yo, tout sa yo se bagay orijinal, kivèt yo te konn sèvi. Ok. Zòn nan rete yon pyès sanble yo. Ya, tout sa se te enstriman yo. Ok. Fose kapwa, baya, tout kote moun. Sa se espri tayino yo te konn sèvi wi. Sa se yo di les chefs, les chefs de. Ti chodyè. Wi, chak 2 novanm nou konnen yo konn fè fèt dè mò. Lè ou gen yon moun ki mouri, lè yo fin antere moun nan, lè yo fin antere moun nan, yo pran l, yo mete manje ladan l, y al depoze l kote mò a ye, yo di pou l pa rete grangou. Ok. Pou y al depoze kòman? Pou yo al depoze kote yo te mete mò a, pou mò a. Zansèt nou yo, Tayinòs yo. Te fè avèk zo, avèk plim pèwokè yo te dekore yo. Waw! Te gen yon espès pèwokè an Ayiti. Se kraze wè, ou wè son mize ki an konvalesans. Gade. Se bagay ki tèlman presye. Se lapoud yo te konn mete nan yo pou eksploze. Pou, wi, konsève poud pou mete, pou eksploze kano yo. Kano yo. Sa, se la yo te konn sèvi kòm yon ank. Lè bato kanpe, yo mare chèn nan ladan. Pou tonbe anba lamè a pou kenbe fòs bato a. Awochanago, Awochanago, mwen konnen, nou konnen mwen jodi an, se Beatrice Jean Pierre, sè nou, mesaje anvwaye les Atlantes et les Taïnos, ke nou konnen m an plèn misyon nan Nò an, kote ke m ap fè rechèch, chache tout materyèl, tout bagay Atlant yo ak Taïnos yo, pou nou kapab mete sou rezo sosyo a, pou nou fè pèp la konnen valè peyi an. Jodi an, e ke nou lenbe, nou lenbe nan mize, mize de Bwa kote ke se la tout pyès zansèt nou yo te ye kòm mize pou nou te mennen pitit nou, mennen tout moun vin gade. Men jounen jodi an ki nan yon espas ki vrèman an dezolasyon akoz de sitiyasyon peyi an, akoz de moun ki pa gen nan peyi an ki respekte travay zansèt nou yo. Jodi a n avè pèsonaj sa a, se li menm ki responsab espas lan, e se li menm ki kapab esplike nou plis toujou de espas lan, paske mwen menm m pa konn twòp bagay, se jis ke jan m di nou an, se dòmi reve e tande mesaj pou m vizite espas yo. E nou konnen depi fi sa yon kote, se pou l moutre nou bagay ki verite. So jodi an m ap di a tout Ayisyen, Ayisyèn yo, pa kite bagay sa yo mouri, pa kite bagay sa yo abandone. Nou kapab. Menm jan nou te mete men ak kanal la, nou te mete men pou nou te rasanble kòb, pou nou te fè kanal sa vin menm jan ke l ye a, se de mèm tou sit touristik mize sa yo pou zansèt nou yo enpòtan. Ou kapab pa gen gwo, men ou dwe patisipe avèk jèn gason, jèn fi nan zòn nan pou kenbe lye sa yo. Gade, espas lan kraze. Li mande repare. Pa bliye se te yon etranje te la a ki t ap jere l pou nou. Jounen jodi a etranje sa mouri. Men kanmenm, gon moun ki responsab. Kote jèn gason, jèn fanm ki nan zòn nan? Yo pa gen pe mwayen pou yo ta fè travay zòn nan. Men jounen jodi a, prezans nou la a ki trè enpòtan, sa se pèsonaj lan ki responsab espas lan. E si tout fwa ke nou ta vle bay yon donasyon pou espas lan, mwen p ap resevwa l kòm dabitid jan m toujou fè l. Se moun ki ta vle met tèt yo ansanm pou pa al gen goumen, pou ta pwòpte espas la, achte tòl, ou menm ki vle bay tòl, ou menm ki vle bay bwa, ou menm ki vle voye enjenyè. M pa konnen kòman nou kapab fè pou nou jwenn a moun ki responsab espas yo, pou mete pwòpte, pentire, ranje espas yo, pou yo kapab rete kòm senbòl Tayinos yo. Pa bliye mwen di nou Tayinos yo se pi gwo fòs ki te pèmèt avèk espri Ginen yo ki sòti an Afrik yo te rive sou teren sa. San yo menm, pa t ap gen Afriken, pa t ap gen ni mwen menm, ni ou menm sou teritwa sa. Se paske yo te renmen moun, yo te amonize yo, ki pèmèt jounen jodi a nou ka gen tè sa. Enben, fòk nou rekonèt premye espri ki te sou tè a, ki se lèzatlant e lè Tayinos, epi aprè zansèt afriken nou yo. Jounen jodi a, m sot mennen nou nan mize sa. Se mize Tayinos yo ke li ye. Sa vle di tout sa ke mwen menm avè w pa t konn wè. Nou te konn ap wè yo petèt nan dòmi oubyen nan istwa, enben nou wè yo avèk zye nou kounye a. Jounen jodi a, m ap mande tanpri a tout dyaspora lokal, dyaspora entènasyonal ki konn abitye tande m e ki toujou la pou mwen, ki toujou la pou sipòte travay mwen, misyon ke m ap fè nan peyi an. M ap mande nou èd nou silvouplè, 10 dola, 20 dola, 30 dola, jan m abitye fè l. Paske nan tout espas m pase, m bay patisipasyon pa m. Paske se wòl mwen, se misyon m ke m ap fè. Men nou menm, nou dwe kontribiye nan travay la. E ke n ap pase pèsonaj lan pou l kapab pale avè nou Awochana ko papa. Kòman w ye papi? Mwen menm mwen se Beatrice Jean Pierre. Mwen se yon moun ki pase de prezantasyon plizyè medya nan peyi an. E jan mwen sot di w ki gen dè kominikasyon ansanm avèk espri Tayinos yo e espri Atlant yo. Paske moun sa yo te sou tè a yo pa t pale kreyòl. Ok, Tayinos yo pa t pale kreyòl, Atlant yo pa t pale kreyòl. Se arive avèk Afrik yo ki vin la, ki te gon maryaj, yon amonizasyon ki te fèt antre yo menm pou yo te bay Afriken yo tè a, pou yo te kapab libere l nan men kolon blan yo. Jodi an nou la avèk ou, m pa konnen kòman w ka ban nou kèk ti ide ak pitit ou yo ki depapiye partout dans le monde ki pral tande emisyon sa a aswè an, e kòman w ka pale avè yo, kòman w ka entèveni pou ta ba yon ti esplikasyon de espas la. Bon, pou mwen, non pa m se Pierre André Jeanty. Mwen se yon Lenbe otantik mwen ye. E mwen se yon moun ki avanse an aj. E vu mon âge est avancé de 78 ans. Bon, mwen isit, m ap sèvi depi nan lopital, nan konstriksyon lopital Le Bon Samaritain. Mwen isit nan mize, m ap travay, men gen sa k rele voulwa e pouvwa. Sa vle di nou gen pitit, pitit doktè William Audiez ki landan. Si gen yon bagay, fòk nou fè entèvansyon bò kote l kanmenm pou nou pale avè l, paske se li ki ranplase papa l, papa l pa la. Mwen m responsab la, men m gen voulwa, m pa gen pouvwa. Se li ki gen pouvwa. Sa vle di ke koulye a nou kapab pa wè l, men n ap gen, se pou nou gen yon randevou pou yon lè nou bezwen l pou nou kapab wè avè l, paske mwen kontan anpil. Mwen wè prezans nou la pou nou ankouraje a Mize de Guaaba ki gen kilti peyi a ladan l. Li reprezante yon patrimwàn nasyonal pou nou. Paske kilti peyi a la, nou sonje nou te gen lè Tayinos, lè Sibone, lè Aborijèn. Ok papa. Bon mwen menm sa map di Awochanago Awochanago sa map di mwen menm antanke fanm antanke mesaje mwen pa annafè ak blan ankò depi se kolon blan Kit ou te pitit blan, ou te sòti nan trib blan, depi se bagay ki konsène peyi m, se pa blan m pral bay li, se Ayisyen ki pou manje l. Afè kesyon ou wè avèk moun ki responsab la, yon bagay netwayaj li la pou nou tout Ayisyen. Se nou menm ki pou kolabore nou, mete tèt nou ansanm pou n fè netwayaj. Afè kesyon pou m pral pran yon èd, oubyen moun ap voye èd, se blan m pral bay li, papa m pap bay blan. Paske se blan k mete nou la. Wi, blan an pap vin la ba w anyen gratis. Si w wè l vin la, konnen se yon bagay li wè nan ou menm l ap dechèpiye, l ap souse. Men ou menm ki pa genyen, Ou panse se byennèt blan ap fè pou ou. Jounen jodi a, kòman w ta fè konprann yon mize konsa? Si blan an te kite pitit li te fòme, pitit la te dwe kenbe mize sa pwòp. Men pitit la pa ayisyen vre. Sa vle di se mwen menm, se ou menm, se lòt frè m yo, se lòt moun ki la, nou tout ki la, ki pou pran bagay sa an otaj, pou nou kòmanse met tèt nou ansanm, kòmanse klotire l, kòmanse bale, kòmanse, gade, chache penti nou pentire bagay lan, peye de twa moun la ranmase fatra. Kòmanse pran l, sa se afè pa nou li ye, l pa pou blan. Pa met blan nan sa papa. Pa mete blan. Non, blan konn sa l vin regle la papa. Blan konnen. E m ap di w sa lè yo pral rive pou yo kite peyi a, teritwa sa pa pou yo ankò. Paske espri yo sòti vivan. Yo sòti nan gwòt yo, yo sòti nan pye bwa yo, espri yo ap mache. Jounen jodi an, blan te kòmanse pou nou, nou menm n ap fini. Sa nou ka fè? Wi, blan an te kòmanse pou nou, nou pa t gen lespri. Nou te te ti bebe, nou t ap mache, nou te katkat. Nou pa t konn vrè manman nou ak papa nou, nou te panse blan e te li te manman nou, li t ap fè bon bagay pou nou. Kounye a la, zansèt nou yo mouri, yo kite teritwa pou nou. Kounye a se chache 10 jenn gason konnen ki dyanm, ki prè pou batay. Kounye a pou nou aranje espas la, peye moun bale, peye moun pentire, fè tout sa k gen pou fèt, baryè ki kraze pou yo soude, bagay ki gen pou ranje anndan, dè enjenyè, m ap mande enjenyè peyi a, pa enjenyè mafya vòlò, m ap mande enjenyè ki vle bay tèt yo kòm volonte, vin fè sa, nou ka repare espas la, nou ka repare l pou l tounen yon patrimwàn pou peyi an. Pou zansèt yo, pou Atlant yo ak Tayinos yo, nou pa ka fè peyi an konsa. Mwen menm wòl mwen, se mete peyi an valè, mete Tayinos yo, Atlant yo an valè pou nou kapab jwenn yon lòt peyi. Awochanago pou nou, awochanago. Kòm mwen te di pèsonaj lan, pou l bay yon nimewo telefòn, m pa konn si gon moun ki responsab. Si pa gen moun ki responsab, yon moun ki vle pale, ki pou resevwa ti mwayen ke m vle moun yo bay pa m vle moun k ap tande m ki kwè nan mwen nan travay ke m ap fè a pou yo bay patisipasyon yo nou pa bezwen blan nou ka fè sa ant nou menm ant nou menm poukisa nou bezwen pitit blan si pitit blan te bay sa valè li pa t ap kite l peri konsa l gen kòb nan men l jounen jodi a se nou menm ayisyen ki pou sispann bay blan mache sou nou si ki pou sispann bay blan tòtire nou on mize konsa l pa ka pou blan e pou nou pou l ye kounye a se pou gen de moun de jenn gason nan zòn nan ki pou resevwa de mwayen menm ke pa zèl, pa moncash oubyen pa kasa, kachap jan yo di an, pou nou kòmanse bale, netwaye, pwòpte, nou pa ka kite bagay yo mouri konsa akoz de yon blan ki mouri pitit li pa vle fè pwòpte, li pa bon. Li pa bon! Peyi a se pou nou li ye, li pa pou blan. Se paske blan konnen l pa gen eritaj li la ki fè l pap fè l. Si papa l mouri l te ka fè l. Li te ka pran de twa 10, 20, 30 jèn gason li mete responsab espas la pou l toujou rete klin. Jodi a m ap di tout Ayisyen, kòm pa gen moun ki vle bay nimewo telefòn yo, w ap bay nimewo telefòn nan men fò w parèt wi. M pa gen pwoblèm kounye a. Ok. N ap bay, n ap bay yon moun ki pou bay nimewo telefòn li. M vle bay patisipasyon m paske m t ap tande w ak anpil. Pèsonaj lan, sa se lòt jèn gason lè nou te rive nan sit lan ki te kanpe ansanm avèk nou. E san konte lòt moun ki la, petèt yo ka pa vle parèt vizaj yo pou tout moun al wè yo, paske se lemond antye k pral wè yo. Jodi an, mwen vle fè yo fè reprezantasyon yo. Sa se te youn ki te kwaze avèk nou nan wout lan, ki nan sit lan, oke. Se jenòm sa a ke mwen vle pran an chaj. Pou nou rele nan telefòn, moun k ap bay 20 dola, 10 dola ameriken, 5 dola, moun k ap bay moncash, moun k ap voye transfè, moun k ap fè sa. Fòk lakou a gen de moun ki responsab pou bale, pwòpte, netwaye, achte penti, repare espas sa a. Gen moun Etazini, gen moun Ayiti la ki gen kòb ki ka repare espas sa a. Nou pa bezwen se pou nou l ye, men Ayiti se pou nou tout. E jèn gason sa a, m ap pase l pou l kapab bay nimewo telefòn li e pale avèk nou kòman nou kapab fè l. Si l pa gen Zelle, li gen Cash App, li gen Moncash, nou ka voye kòb nan biwo transfè, l ap bay ni non l, ni sinyati l ak tout nimewo telefòn li. Awochanago, Awochanago. Non pa m se Noël Josué, se non de fanmi mwen se Noël. E ak anpil prekosyon, m deside vann imaj mwen jodi a pou m bay patisipasyon m nan kontribisyon afè peyi m, spesyalman Lenbe. E m konnen jodi a la, apati de sa w di a la, anpil moun apral wè m, e i gen yon bagay k apral monte nan tèt a tout moun. Oh, gen lajan nan men yo. M gentan gen yon kòb nan men m. Manti! E se sa k pa bon an, mezanmi, li pa bon konsa. Mwen menm nou wè la jodi a se yon chans. Rezon, Ide sa a, m pral pataje ansanm avèk yon gwoup jèn m konnen k ap panse pou mize sa lontan, ki gen kòm inisyativ pou te bare mize a pou rekonstwi. Se mwen menm ki jwenn chans rankontre delegasyon an. M ap pran done yo, m ap pral rejwenn yo pou n mete yo an kontak ansanm avè nou pou n fè swivi yo. Mezanmi, menm si nou wè m sou ekran, mwen menm s on pitit Lenbe, se pa lajan m gen nan men m, se volonte m ap bay. Antanke yon pwofesyonèl, w ap mande pou enjenyè, w ap mande pou teknisyen yo. Pi devan mwen menm m a di w kiyès m ye. Men m se yon jèn ki gen volonte pou m patisipe nan konstriksyon peyi m, espesyalman Lenbe. M p ap ba w manti, mwen menm, kite m bay nimewo m piblik, m pa vle ba w li prive. Non, pa ban mwen l prive, la pou bay li paske se pa mwen. Nimewo m se 31 02 51 56, se avè l m gen moncash. Natcom mwen se 55 11 03 30. An atandan, mwen menm may rejwenn lòt gwoup e mesye ki te deja ap reflechi sou pwojè a. Ou kapab repran nimewo a ankò, silvouplè? Se 31 02 51 56. Natcom mwen se 55 11 03 30. Ok, banm di w, konnen ke gen anpil lòt moun ki pral rele w pou mande w, ki pral di w gen kontrenè k ap vini, pa okipe yo, paske yo fè trak sa deja avèk nou. Gen anpil moun ki pral rele w nan nimewo entènasyonal, ki pral di w gen de don pou espas la, ke yo vle bay fòk ou voye kòb pa moncash oubyen pa sesi pou yo kapab voye kontrenè. Pa okipe yo, ou gen kominikasyon avèk de moun ki gen voulwa e volonte pou peyi a. E tout sa yon moun ap fè, li pa gen rapò a anyen. Si l pa ka kontakte w avan ke moun nan fè transfè la, avan ke l voye kòb la, ou dwe kontakte jenòm sa avan. Kontakte l, rele l nan telefòn pou konnen ni non l, ni sinyati l pou n ap voye kòb la. Mwen menm m pa ka resevwa kòb ankò, paske m pa moun zòn nan. Paske pa bliye mwen gen Lakou de Reyal, ke se sou non moun ap voye kòb, paske madam Ingrid te di se mwen pou resevwa kòb yo pou li. Chak ti kòb ki gen m oblije ap peye, moute desann pou m ap pote kòb mwen, m ap voye l pa moncash. Silvouplè, pa itilize non m pou n voye kòb pou isi an, pou Lenbe. Nou mèt itilize non avèk moncash li pou nou voye kòb. M panse rele l avan, e l ap rebay nimewo telefòn nan ankò. E silvouplè Ayisyen, m konnen se bèt ki mechan, nou malfektè, nou dyab. Tanpri, se pa milyon mesye a pral resevwa, se paske mwen wè lakou an sal. Lakou a bezwen bari, kòmsi sèke pou moun bale, retire fatra. L ap bon pou anpil jèn moun nan Lenbe, ou kapab pa jou pa peye moun yo 1000 goud, si se 20 moun, 30 moun, lè konsa l ap bon twòp moun ap jwenn ti mwayen pou yo viv. Èske nou konprann sa m vle di nou an? Sa vle di se nou, ou gen 50, ou gen 100, ou gen 200, ou gen 300, ou gen 2, ou gen 1 dola, 2 dola, 3 dola, 4 dola, voye l a li menm. L ap pran yon gwoup de jèn gason ak gwoup fi pou yo bale, netwaye espas yo e ranje mize an. Paske wòl mwen, misyon mwen, se travay m ap travay pou peyi m. M p ap travay ni a ti Pyè, ni a ti Jak. E lè fini m pa gen lajan moun nan men m. Silvouplè, kontakte dirijan ki la yo. Li pran inisyativ la antanke yon jèn gason ki vle ede peyi l. Silvouplè, m konn kiyès yo rele nou Ayisyen, tanpri. Gade eta yon mize. Gade eta yon bagay. Lapli mouye, menm anndan pa gen limyè pou nou wè. Si ta gen de twa moun ki leve chak maten pou yon bale, bale, achte bourèt. M bezwen nou voye kòb pou bourèt, kòman yo rele rato, pèl. Epi yon moun ki gen lajan ki kap gaspiye nan al jwe kazino oubyen bòlèt oubyen al kay dyab, voye l pou yo mete baryè, pou yo sèke la menm ke se bwa y achte avèk gwo tòl, yo sèke baryè epi lè yon moun ap antre la menm ke se 50 goud, se 100 goud li bay li peye antre pou l vin wè bagay la kòb sa ap sèvi peyi a. Nou maltrete peyi a twòp Ayisyen, nou maltrete. Epi pou yo fè twalèt. Mete dlo. Nou pa nan bagay blan kounya. Blan gentan fin fè règ kòb li lal mouri. Nou menm kounya se nou k dwe viv. Awochanago pou nou awochanago. Madam kite m pwofite di w sa, e ou se yon moun ke m vle kenbe an kontak. Pa gen pwoblèm, w ap jwenn nimewo telefòn mwen. Dans quelques heures plus tard, m ap al chèche wè kòdinasyon an, apa de nimewo m nan, paske nou konnen sistèm kominikasyon nou an pa bon, yon moun ka kontakte m, li ka pa jwenn. Enben kontakte m mwen menm, m ap mete nou an kontak avèk li. Si toutfwa n ap rele nou pa ka jwenn li. Kòm se yon òganizasyon, m pral pwopoze w lòt nimewo, an ka ou si yo pa ta jwenn mwen, ke yo ka jwenn tou, paske se yon travay n ap fè nan kolektivite. Non. Awochanago, Awochanago, se sè nou Jean Pierre k ap fè yon travay byen detèmine nan peyi an, k ap chache amonize tout Ayisyen ansanm pou yo pwòpte espas touristik yo, vibre yo pou Ayisyen kapab gen nanm. Jodi an nou nan lakou Lenbe, kote ke nou nan mize Taynos yo, nou avèk de gwoup de jèn gason ki vle pran, mwen vle mete nan yon inisyativ de netwayaj e pwòpte pou. pou espas sa. Paske y ap pale m de blan, mwen menm nou konnen m pa an afè a blan, etikèt mwen pa blan, etikèt mwen se Ayisyen, Atlant, Tayinòs. Jodi an, mwen vin reprezante nou dezyèm moun ki ap fè pati e gwoup sa, menm jan m te fè l pou Milo a, menm jan m te fè l pou Palè San Sousi, menm jan m fè l pou tout lòt kote m pase, nou fè l nan Lakou de Reyal, jan m te di an, m ap mande kontribisyon a tout Ayisyen ki nan dyaspora, ki nan Pòtoprens, Ayiti, kikeseswa kote w ye, Brezil, Chili, Meksik, Gwadloup, Matinik, Giyàn, kikeseswa, m konnen gen anpil moun k ap swiv mwen, paske m konnen depi videyo sa lage nenpòt 30 a 40 mil moun ki pral swiv li, pataje, pataje pou l rive a dè milye, dè milye like e moun pou gade, pou sansibilize Ayisyen avèk mize yo k ap fini. La se la k gen tout bagay Tayinòs yo. E wè pou nou ta wè, bagay yo kraze, yo bezwen repare. M ap mande enjenyè, moun ki gen volonte, ki gen voulwa. M pa bezwen dirijan politik, m pa bezwen moun pou vin panse ke politik w ap vin fè. M bezwen moun ki sensè, moun ki bon. Enben, jounen jodi a, n ap prezante w dezyèm moun nan, ki ansanm avèk nou, k ap pral bay nimewo telefòn li, ou menm ki gen volonte, ki vle ede peyi an, pou yo netwaye espas la, pentire, mete baryè, fè tout sa y ap fè, lè yon moun antre pou l kapab peye, pou l gade espas la, aranje tout sa k kraze pou yo ranje yo. E m konnen nou kapab, nou abitye kanpe deja, fè mirak. M bezwen 50 mil moun a 10 dola ameriken, silvouplè, 5 dola, degaje nou kounye a menm. Mwen menm se Manora Hyppolite, pitit Lenbe. Sa fè dè mwa depi m ap preche yon sèl pawòl, m di moman rive. Moman rive e sa k pi rèd la, m konnen pa gen moun ki gen menm zye pou yo wè si moman rive. Men, m byen kontan w vini la, se ede w vin ede m, paske mwen m nan mizè a depi dè mwa, m toujou ap preche yo, m di yo moman rive pou nou soti anba E l rive tout bon. Esklavaj. Moman rive. Ki blan ki ta vle mete yon pouvwa la a pou l ap pase agoch adwat nan mitan sou kote? Premyèman yo vini yo di w konsa ke konsèy la ap mete nan 24 è. Tout moun wè konsèy la pral mete. Apre ou pa wè kote konsèy la ale, yon lòt ti kadè ou tande 5 jou, ou tande 2 semèn, ou tande 3 semèn. Moman rive pou nou mete tèt an nou ansanm paske jan e sè m nan di la, gade yon mize, kisa k responsab li? Se blan. Men èske tè a se pou blan li ye? Non. Li pa pou blan. Non. Si se pou nou li te ye, èske nan eta sa li ye la a, èske mizè a t ap konsa? Jamè. Men li lè li tan pou nou ouvri je nou, pou nou wè moman rive, pou nou soti nan esklavaj, pou nou soti, pou nou met tèt an nou ansanm, pou nou pa nan hing hang. Paske gon on prezidan ameriken ki te di jou ti pèp sa met tèt a yo ansanm, y ap fè mèvèy nan lemonn. Moman rive, mwen m kwè moman rive, m di w mèsi anpil paske w vin ede m. Ou vin ede m kòmsi ou vin fè m pi fò nan sa ke m t ap di yo, m te konn ap di yo. Sa vle di m wè tout bon vre, si w vini la jodi a w vin ede m, moman rive. Pa gen wout pa bwa, moman rive. Paske li di nou sòm, nou kòman, ansanm ansanm, nou fò, nou kapab. Nou kapab fè l, l'union fait la force, nou kapab mete men. M ka vin la, m pa gen milyon pou m ba yo. Men si se vwa m ki ka mande pou yo, si se kapasite mwen ak moun k ap gade m, pil moun k ap gade m yo, 30 mil moun, 40 mil moun, 50 mil moun, 60 mil moun k ap gade m ki renmen travay ke m ap fè an, se kòmanse voye lajan, mwen bezwen moun voye 5 dola, 10 dola, 20 dola, 30 dola, 50, 100 dola pou nou netwaye espas yo, paske espas yo pa apatyen a blan, blan ka vin fè sa, paske nou pa t gen nanm, men jounen jodi a nou gen nanm e pou n mache pran tout sa blan pran pou nou, pou nou repare yo, lè sa zansèt yo ap kontan. Enben jodi an m ap di nou, voye lajan, m ka pa gen chans pou m tounen men m ka gen kominikasyon avèk yo nan telefòn jan m toujou fè l, silvouplè fè travay la menm jan nou te kontribiye pou mwen pou palè San Sousi a, menm jan nou te kontribiye pou Fò Libète, nou kontribiye pou lakou Dereyal, nou kontribiye pou tout lòt kote m pase yo. Jodi an, mwen bezwen ke nou tout kontribiye e tande vwa m, gade fè mesaj la pase tout kote menm jan m sot fè l nan lakou Bwa Kayiman. Menm jan m fè l tout kote yo, fè l pou mwen. Pou jèn gason ak jèn fi nan zòn nan respekte patrimwàn peyi an, pou yo pa vin lage fatra, pou gen de poubèl, ou menm ki konn fè poubèl, pote vini.